Bonjou, bonswa, sa depan ki kote, ki lè ke w ap gade videyo sa. Videyo sa fenk vin jwenn mwen la maten an nan estidyo a la, ou ka remake tou e vizaj mwen, se nan dòmi m te ye. Men rapidman, m toujou vle fè fanatik mwen yo, fanatik emisyon Lakay anm, tout oditè oditris mwen yo ki toujou ap gade m, ki toujou konekte ansanm avèk mwen, mwen toujou vle fè yo viv tout sa k ap pase. Jodi dimanch 25 jiyè 2021 an la, kote Babekyou, Babekyou vrèman non misye se Jimmy Chérisier, men ou konnen non G9 li, G9 manyen yonn manyen tout, se Babekyou, alyas Babekyou. E kote misye te parèt nan mache tèt bèf la, jounen jodi dimanch 25 lan, e li t ap denonse, li t ap fè nou wè sa ki peyi Dayiti. Li t ap fè nou wè sa ki peyi Dayiti, ki sa l ye? Kote ti machann yo ap vann nan fatra, ou konnen jodi dimanch, tout kote ann Ayiti, jodi dimanch, se la w ap jwenn bon ti salad nan mache yo, w ap achte yon ti vyann bèf, yon ti vyann kabrit, jis pou al fè yon bon ti manje pou mari w. Se ke ou menm li t ap fè w viv kijan peyi Dayiti ye, kijan ti machann yo chita nan labou, nan fatra pou y ap vann li. Kote gon seri de dè milyonè ki nan peyi a, ki kraze peyi a nan men nou jis yo rive asasinen prezidan. Ou konnen pwent sa m toujou vin avè l, paske pwent sa se yon pwent k ap fè aktyalite, ki verite, ki jis, ki pral fè nou ou menm pèp ayisyen k ap viv ke aletranje, ke Ayiti, pou ouvri zye w pou wè kisa ki Ayiti a, anba kiyès w ap viv, si pwòp prezidan pa gen sekirite, pwòp polis nasyonal trayi prezidan, m pa ta di w pou ou menm k ap rantre ann Ayiti, pou ou menm k ap viv ann Ayiti a. Sa se pi mal pou ou. Kote li t ap pale demen, si Dye ve, demen k ap 26 jiyè a, kote pral gen yon gran rankont nan Kafou Aviyasyon, kote k pral mande jistis, nou pral fè yon match, tout moun pral biye tou de blan, nou pral fè yon match pasifik, jis pou nou kapab mande jistis pou prezidan. Se la pou nou wè, e pa prezidan ki te pwoblèm nan. Se la pou nou wè, si te prezidan ki te pwoblèm nan, fò kapital peyi a te ka kòmanse gon netwayaj, te ka gon lòt figi. Anben, Palè Nasyonal, tout nèg t ap goumen pou li, yo te di lage kle anba pòt la. Kòm li pa lage kle anba pòt la, nou menm ou ka verifye, ou ka rekòmande Palè Nasyonal gen jounen jodi a ka fè 18 jou, 18 jou, ojis a 19 jou, paske prezidan mouri, y asasinen prezidan, anben, pa janm gon moun ki reprezante tèt li. Kounye a, w ap jwenn Palè Nasyonal, se ti zwazo k ap vole, ti pijon ki toujou poze sou tèt li, se yo menm ki prezante peyi a. Enben, se konsa l ye, jounen jodi dimanch la, m te vin avèk emisyon sa, bon enfòmasyon sa pou ou, pou zanmi pa m ki toujou konekte m. Ou menm ki poko abòne, ou menm ki vle pou m avanse nan sa m ap fè a, pa bliye ban m yon ti love, abòne avèk chanèl la, epi rapidman, lè m lage l sou paj la, ou menm fè sa pou mwen, pataje l. Dakò zanmi pa m, yon bon fen de semèn. Pi devan, n ap ka wè plis videyo toujou. Ret konekte ansanm avèk mwen. Poko fè sèvis dan non, poko fè sèvis dan. Èske w byen non? Wi chèf. Hein? Alright. E m ap di w gwo bonjou, m ap di w gwo bonswa avèk tout moun k ap gad videyo sa. Jodi a se dimanch maten l ye. E jodi an 24 pa vre? Jodi an 24 ou 25? Yè samdi te 24, jodi a dimanch 25. Èske m vle bay dat la e pou nou kapab wè jodi a dimanch kote m ap fè videyo a? Èske w byen pran? Ou byen pran atè a pou moun yo wè l? Wi. Ok, la byen sote w pran atè a. E m sot lage yon voice kote ke m envite tout moun yo demen si Dye ve. N ap tann pèp la tou de blan, avèk flè nan men, avèk balèn nan men nan kafou aviyasyon. N ap ret tann pèp la pou vin di prezidan Jovenel Moïse ke nou te konprann batay li t ap fè a. N ap ret tann pèp la kafou aviyasyon pou nou di prezidan Jovenel Moïse nou konnen ke w mouri se paske w koupe kontra boujwa santi, boujwa kowonpi yo. E se sa k fè w wè politisyen santi melanje avèk machann mikwo, politisyen santi melanje avèk moun nou rele òganizasyon dwa moun yo, e ke moun sa yo, yo chwazi e ke pou yo asasinen w de fason lach e revòltan. M ta renmen lemonn antye wè moun n ap rele gang yo, si m ta gang èske e pa yon dwa m t ap genyen pou m gang? Filme gade kote Ayisyen ap manje. Filme. Èske nou wè? Filme, filme sa yo. Filme kote manje, atè a pou pran, pa pran vizaj moun yo, pran atè a. Filme kote yon pèp ap manje, men kote pèp ayisyen ap manje. Ou mèt filme sa, filme l. Filme l pou lemonn antye wè. Ok, kounye a ou ka pran m kounye a. Men ni, èske nou wè kote y ap vann manje pou pèp la? Kounye a, n ap pale de gang, èske moun sa yo pa merite gon bon mache? N ap pale de gang, èske moun sa yo pa merite gon kote desan lè yo vin vann, aprè yo fin vann, e ke pou moun sa yo, yo kapab jwenn kote pou yo veye e ke pou yo met rad sou yo. Men kote pèp ayisyen ap viv, ou wè l? Ou wè? E sou pil fatra moun sa yo chache lavi. E sou pil fatra moun sa yo chache lavi pou pitit yo. Ok? Moun sa yo n ap gade la, yo gen pitit, yo gen kay pou yo peye, fòk yo manje, yo gen lekòl, yo gen pitit yo ki nan inivèsite. Fòk yo peye lekòl pou pitit yo. Men kote yo oblije vin chache lavi. Ok? Boujwa santi, boujwa konwonpi, nou met tèt nou ansanm avèk politisyen santi, nou met tèt nou ansanm avèk moun ki di yo nan òganizasyon dwa moun, n ap detwi peyi a. Nou redwi pèp sa a nan mizè, kote pèp la pa ka manje, moun pa gen kote pou yo dòmi. Òganizasyon dwa moun yo, nou janm fè yon rapò sou sa? Moun ki di n ap defann dwa moun yo, kot rapò sou jan moun sa yo ap viv? Se poutèt sa, demen maten, n ap tann tout moun Kafou Aviyasyon, mayo blan, Mayo blan, tou de blan, balèn nan men, flè nan men, pou n vin rann prezidan Jovenel yon dènye omaj. E n ap tou pwofite mande tchoul sistèm nan. Tchoul sistèm nan pou yo ret kò yo anpè, pou yo pa ni vin tire, ni bay gaz, paske kite pèp la rann prezidan l yon dènye omaj. Ankò yon fwa, dimanch maten an, wè m apèn leve, m pa ka ba nou manti, menm bouch mwen m pa bwose, paske fòk lemond antye wè bagay sa yo. Jodi dimanch nan men kòman pèp ayisyen ap viv ok si n avanse pi prè moun ki konnen men menm m gen enterè pou m goumen pou mache sa fèt paske e la kote w wè m ye a e la m fèt se pitit yon machann manje se la manman m te konn vin vann nan mache tèt bèf ok m ap montre nou eta mache tèt bèf èske nou wè sa ou wè labou a Lè mwen m ap chanje bagay sou mwen èske nou voye je nou nou wè mache tèt bèf dèyè m nan nou wè mache tèt bèf Hein? Antouka, moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, yo rele m Barbecue. Nou konn sa l ye deja, nou pa janm pè okenn moun nan peyi sa. Vle pa vle fò peyi sa libere, e n ap libere peyi a anba boujwa santi, n ap libere peyi a anba politisyen kowonpi, n ap libere peyi a anba grif vòlè zenglendo gang ki di ke nou se òganizasyon dwa moun. E nenpòt jan, nou oblije libere peyi sa kont zenglendo. Ki gen mikwo nan men yo k ap detwi peyi a. Nou konn sa l ye deja. Moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier Barbecue epi nou konn sa l ye. Kanpe goumen. Kanpe goumen l ye.